Hérode Cadet, merci mon amour. Wi, nou fè kwochè, cheri. Wi, nou fè tout sèvis nèt. M pa renmen Verity, oh, Bondye. Oh, moun ki di m pa renmen Verity a, enben ok, pa gen pwoblèm non. Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Nan videyo sa guys, m gon ti tèt zen pou nou. Nou konnen se zen m vin bay mwen menm, m pa vin ranse. Se zen m vin bay. Men nou konnen avan fòk mwen prezante m, non pa m se Christie e misyon m se pou m enfòme w, misyon m se pou m fè zen avè w. Nou konprann? Pa bliye sèl fason ou kapab sipòte m se lè w abòne, ou like, kòmante epi pataje videyo a toupatou. Se sèl sa w ka fè pou ede m. Ou di mwens pou ede m grandi ti tèt chanèl la. Brèf, nan videyo a, m pral pataje avèk nou la kote Blondedy t ap fè pèp la konnen ke pa gen moun k ap wè Verity, o m pa konnen an kòman l pwononse a, paske pèp la vle manje Blondedy paske li pa vle poste bebe a. Pres. Anpil moun ap dechire Blondedy, yo bezwen wè pitit la e Blondedy di konsa li menm, li p ap poste pitit la. M p ap pale anpil, m ap pale lè nou fin gade videyo a, m ap ba nou ide pa m nan sa. Ban m pataje videyo a avèk nou, epi aprè sa m ap di nou sa m panse. An nou gade. Hérode Cadet, merci mon amour. Wi, nou fè kwochè, cheri. Wi, nou fè tout sèvis nèt. M pa renmen Verity, oh, Bondye. Oh, moun ki di m pa renmen Verity a, enben ok, pa gen pwoblèm non. Of course, se yon manman milèt k ap di sa kanmenm, yon manman milèt. Ou pa yon seri de manman e manman yo ye. Rès manman, ma manman yo ye. Yo pa konn sa k rele mo manman an. Gen bagay, gen bagay lè w manman, ou p ap menm repete non, ou konprann? But se yon seri de manman, ou konprann, rès ma manman. Lè y ap fè manman, rès ma graten boule manman k rete a, e moun sa yo ye, manman sa yo ye. Paske manman p ap janm, yon vrè manman ki konn sa k rele pitit, ki konn sa k rele doulè pitit, ki konn sa k rele soufri a pitit, manman ki elve pitit, manman ki goumen pou pitit, manman ki fè, ki pran desizyon k pa nan avantaj yo, ki nan avantaj pitit yo, manman k soufri pou pitit, manman k konn sa k rele pa dòmi nan nwit pou yo kapab bay pitit tete, bay pitit bibon, manman sa yo p ap janm kanpe pou yo di w konsa ke, pou yo di yon lòt manman pa renmen pitit li. Ou konprann? A yon seri de, yon seri de manman kapotcha, yon seri de manman dekapote, yon seri de manman ki gen foli manman, yon seri de manman ki gen foli pitit, yon seri de manman, yo pa menm konn kòman manman ekri. E yo k ap repete bagay sa yo. But manman k konn sa k rele manman. Manman k konn sa k rele manman. Manman k konn sa k rele doulè pitit. Manman k konn sa k rele grandi pitit ki pa sote sou pitit. E pa manman k jis kouche lopital li fè de rèl epi boup yon pitit sot tonbe non. Manman k konn sa k rele fè sakrifis, ki respekte pitit, ki renmen pitit. Jan de manman sa yo p ap janm repete w bagay konsa. Jamè. Ou fou? Manman sa yo p ap janm di w bagay konsa. Men anvlòp Mana ap chache a wi. Men m jwenn anvlòp la mesye. Manman sa yo p ap janm kanpe pou yo di w yon bagay konsa, yon manman pa renmen pitit li. E m gon pitit tou, e pa ti pitit non. Lè nou wè pitit sa n ap pise sou nou. E pa ti pitit non, fanm sa gon zye nan tèt li, fanm sa gon bouch. Fanm sa m ap pale nou an. Fanm sa gon zye nan tèt li. Zye sa e nan katalòg m konn wè. Fanm sa, pitit sa. Ki pitit mwen an, Verity Rose Danger sa. E pa ti pitit. Bèl pitit, pitit la bèl nan zo. M pa renmen. Bèl pitit, bèl ti madanm. Kòm èl sèl. Epi enteresan, toujou ap ri, jovyal. M konprann nou anvi wè l, ou konprann? M konprann n ap bay presyon, m konprann. N ap fè m menas pou m montre nou li, but m poko ap montre nou li. Premyèman, m pa t ansent. Kounye a, n pa ka ap menase m pou m montre nou pitit, te kwè m pa t ansent. Pa menase m. Mwen poko ap montre nou li. Nou poko ap wè l. Kite m enjoy dyaman m pou kò m. M konprann fistrasyon nou, wi. Nou fistre, nou poko ka wè dyaman an. Bèl chokola m nan. Bèl fòm. Depi nan bebe, wi, fanm nan bèl. Depi nan bebe, fanm nan bèl. Fanm sa gon fòm. Ba ti fòm non pitit. Fanm nan gon fòm. Se pa ti fòm. Fòm fanm nan. M pa t ansent kounye a se pitit nou pa ka tann pou nou wè. Nou fèk kare soufri. Nou poko nan Veridi menm. Veridi ap vini lè manman l. Lè manman l ak papa l pare. Men pou le moman, kontinye fè post. Kontinye, sa vle di lè w di paske, paske, e paske m pa renmen l ki fè m pa poste l la, kounye a m pral fache pou m montre w m renmen l m poste l. Kounye a lè w bezwen m fè kòlè paske w di m pa renmen yon sèl ti chokola m nan, sèl bèl ti fanm kayimit mwen an, ti fanm chokola kafe olè m nan, kounye a w panse m pral fache pou m di konsa. Ok banm montrel woy moun yo dim pa renmenl banm kouri montrel ou tap rim ou fèk kare soufri cheri rete pou wè bèl moun rete tann. Pran pasyans soufri toujou wap wè bèl moun wi nan laviw e poko kounya wap resi wè bèl moun nan laviw men e poko kounya cheri. Wap wè bèl ti pitit mwen wi. Mwen pou kounya. E lè w wè fanm sa, zye nan tèt li, sourire li, wouch. Ou ka bèl tou men pa pase fanm sa pitit. Epi fanm nan fèt konsa. Koka. Fanm nan fèt an koka. Lè fanm sa met yon ti bout pantalon sou li, wap gad bout pye l, bout bouda l. Depi sou kò fanm nan, ou gentan wè fanm sa. Ou gentan wè son bèl fanm. Depi sou kò, ou pa, depi sou kò fanm nan, ou pa gentan wè son bijou. E dyaman ou m rele l. M pa janm rele l Verity non, dyaman. Dialman, Wadline sa w gen yon vòlè konsa. Twòp lougawou gate te met madichon sou pitit mwen. Twòp lougawou sal. Twòp lougawou anndan legliz. Twòp fo pwofèt te met bouch yo sou pitit mwen. Yo t ap tann pou l pa t fèt pou yo te ka rejwi dan le Seyè. Enben Bondye fè l sou tè a kounye a nou poko nan li menm. Mesye ooh men ayisyen fòkè wi mesye sa rele ayisyen fòkè wi mezanmi timoun nou pa wè sa pou yon moun antre anba live yon moun pou di se renmen l pa renmen pitit la ki fè l pa poste l mesye ayisyen rizib mesye adje mesye men moun sa mesye li te byen prepare wi pou l te di Blondedy yon koze konsa. E bagay vre, si Blondedy pa gen tèt la pou l ka fè nou wè ke l renmen l oubyen pou l ka fè moun nan wè ke l renmen pitit lan, l ap jis poste l pou l fè nou wè ke l renmen l. Antouka, mwen menm sa m panse de sa, sa manzè fè a, li gen 2 aspè ladan l. Premye aspè a, timoun nan li ase piti. Gen moun ki renmen poste pitit yo piti, konsa tou gen moun ki pa renmen poste timoun ni lè l twò piti. Swa y ap tann timoun nan gen 6 mwa, y ap tann timoun nan gen 1 an, li depan chak kay moun. Ou konprann? Mwen menm gen dwa dakò m poste pitit mwen depi lè l fèt, on lòt gen dwa dakò jis lè l gen 6 mwa, jis lè l gen 1 an. Sa se premye aspè a. Dezyèm aspè a, ki fè Blondedy pa vle pibliye pitit lan li menm pou nou wè l, paske nou konnen lè Blondedy te ansent lan mezanmi, humm! Pou m pa di majorite, m ap di 30 pousan. 30 pousan nan nou menm, sa k pa ladann nan retire tèt ou souple, nan nou menm te toujou ap di Blondedy pa t ansent, ke se yon fo vant li mete, y ap fouye kouto nan vant li, pou yo wè èske se ansent li ansent vre, oswa pou pitit la pase nan tou nen l. Non sèlman pèp la t ap ba l pwoblèm, epi fanmi l ankò t ap ba l pwoblèm. Se l'une des raisons moun nan li menm li ka toujou pa vle poste. E tou, sa m ap di Blondedy tou, se pa nou tout tou ki t ap joure w. Sa vle di, wè, se la yo di w, inosan ap peye pou koupab. Ou konprann? Si l te konnen chak grenn moun ki te met ansanm, ki t ap pale l mal oubyen ki pa t vle pou pitit la te fèt lan. Si l te konnen, li t ap nik pibliye l. Moun sa yo pa t ap wè l. Men nou menm ki pa t di anyen an, nou menm nou t ap wè l. Men se sa ki rele moun ap peye pou sa w pa fè. Oubyen ou pa manje pwa, w ap kaka pwa. Se sa, se sa k rele konsa. Èske nou konprann timoun? Mwen menm m dakò avè l. M dakò avè l paske majorite nan nou pa t dakò. Afè gwo vant lan, nou pa t vle tande sa. Nou rete pou nou fè fi a fè stwòk. Nou rete pou nou fè fi a fè tansyon. Bon, l te fè tout kalite maladi pou koze ansent sa, tèlman nou t ap bay fi an pwoblèm. Men kounye a, pitit la fèt, tout pèp la anvi wè bebe. Pa gen moun ki ka wè bebe. Entonces, kounye a se presyon y ap ba li. Li fè konnen se presyon n ap ba li jis pou l ka fache epi pou l poste l. Nou p ap jwenn li. E pa di l di l p ap poste l non. Li di l l ap post li, se lè l vle epi lè papa l vle. Antouka, mwen menm m pa vin pou m rete. Se pase m t ap pase. Yo te ban m yon ti kout pye. Epi m te vin chavire la. Kont sa fini la, n ap rewè nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la silvouplè. Pa bliye abòne. Tchaw tchaw!